Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depann de kilè wap gade videyo sa. Nan videyo jodi a, nou pote pou ou top 10 atis afriken ki genyen plis kòb nan ane 2020 an. Ok, nap pran yon ti poz, nap tounen talè. Nou retounen aprè poz la. Jan nou te anonse w li nan kòmansman videyo a, nan videyo jodi a nou vin prezante w 10 atis afriken ki genyen plis lajan. Ok, ann kòmanse. Jidenna. Jidenna, non konplè li ki se Madison Jidenna, pwodiktè e chantè an menm tan. Li se yon Amerikano-Nijeryen e fòtin li evalye a 1,1 milyon de dola ameriken. Tinashe. Non konplè li ki se Kashingwe Tinashe. Li se sèl fi ke nou genyen nan top 10 sa pou jounin an. Papa li se yon Zimbabweyen e manman li se yon Danwaz. Fòtin li evalye a 6 milyon de dola ameriken. Sarkodie. Sarkodie, non konplè li ki se Sarkodie Mensah. Li se yon Ganeyen e depi kèlke zane se li menm k ap domine rap ganeyen an. E fòtin li evalye a 6 milyon de dola ameriken. Davido. Non konplè Davido ki se Davido Adedeji Adeleke. Li soti nan yon fanmi ki trè rich. Li se yon Nijeryen e richès li evalye a 16 milyon de dola ameriken. Koffi Olomide. Non konplè Koffi Olomide se Antoine Christophe. Li gen yon sinon ki rele Quadra Karaman. Li se yon Kongolèz e richès li evalye a 18,3 milyon de dola ameriken. Wizkid. Wizkid se PDG pwòp lebèl li ki rele Starboy. Li se yon Nijeryen. Sa fè anpil ane depi l ap fè pale de li nan kominote nijeryèn nan. Fòtin li evalye a 21 milyon de dola ameriken. Don Jazzy. Don Jazzy se pwodiktè e chantè an menm tan. Li se yon Nijeryen. Li genyen pwòp lebèl li ki rele Mavin Records. E fòtin li evalye a 30 milyon de dola ameriken. Black Coffee. Non konplè Black Coffee se Nkosinathi Maphumulo. Li fèt nan yon pwovens ki rele KwaZulu-Natal, nan peyi Afrik di Sid. E fòtin li evalye a 60 milyon de dola ameriken. Nan dezyèm plas la, nou genyen Akon. Akon ki trè popilè ke tout moun konnen, ki ap evolye Ozetazini, li se yon Senegalè. E li genyen pwòp lebèl li ki se Konvict Music. Fòtin Akon evalye a 80 milyon de dola ameriken. Moun ki okipe premye plas la nan top 10 sa pou ane 2020 an, li se Youssou N'Dour. Youssou N'Dour, non konplè li ki se Youssou Madjiguène N'Dour. Li se yon Senegalè. Yo ba li yon ti non ki se Wa Youssou. Fòtin li evalye a 161 milyon de dola ameriken. Ok mezanmi, se te top 10 sa ke m te pote pou nou jodi a. Si nou twouve li enteresan, m ap mande nou pou nou pa bliye abòne ak chanèl la ou menm ki pat ko fè sa e envite fanmi w ak zanmi w pou yo fè sa tou. E ede nou pataje videyo a pou nou ka fè plis moun wè videyo a. Si w renmen videyo a, pa ezite kite yon like pou nou. E si w gen kèk bagay ou ta renmen konnen, yon kesyon ou ta renmen poze ou kèlkeswa sa l ye a, ou ka kite kòmantè pou nou anba videyo a. N ap kontan reponn ou. Ok, se la nou kite w, n ap kwaze yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo.